Èske li enpòtan pou peyi a gen chanprèl? Èske li enpòtan toujou pou n sèvi a chanprèl? Se otan de kesyon ke m resevwa. Chanprèl la, ki kote l sòti? M ap di nou, chanprèl la, li gen rasin li nan tradisyon espirityèl ayisyen an ki se vodou. Li gen rasin li piske se te zansèt nou yo, esklav yo. Nan batay nou t ap mennen pou n te pran endepandans. Nan batay nou t ap mennen pou n te pran endepandans, pou n te fout lame fransèz deyò, paske m wè n ap pèdi di lame napoléonienne, fò n gen kouraj pou n di lame fransèz. Pou n te fout lame fransèz deyò, enben sa k ta pral pase? Batay sa a pa t yon batay dlo ak sèl, se t yon batay ponyèt. Pou esklav yo te kapab gen asirans, yo te itilize de mwayen de kominikasyon pou yo te di esklav yo, nou gen pouvwa, se nou ki gen pouvwa, piske lè a konnen nou, dlo a konnen nou, tè a konnen nou, dife a konnen nou. Pandan nou la a, nou ka ale ann Afrik. Pandan nou la a, nou gen pouvwa pou n vwayaje fè sa nou vle. Il suffit que nou kwè nan mistè zansèt yo. Li te di, mwen menm k ap pale avèk nou la, m kominike deja avèk zansèt nou yo ak espri yo ann Afrik. Yo di nou pral libere. E se te yon verite. Ebyen, li di nou gen pouvwa. Nou pral òganize nou, nou pa pral gaye. E lè n ap òganize nou, nou gen de mistè nou pral dekouvri. E pou n pataje sekrè sa a, fò nou òganize nou. E pou yo te òganize yo, yo te mete de twoup sou pye. Twoup sa yo, yo ta pral mete yo, yo ta pral rele yo sosyete sekrèt. E twoup sa yo te gen yon misyon. Youn nan premyè misyon ke yo te genyen, la mission première, se te recueillir des informations nan kay kolon an, nan men kolon an, pou pote bay responsab sa yo, ki te anperè alepòk. Lòske yo ta pral kreye sosyete sa a, yo ta pral òganize yo antre yo. Yo ta pral administre batay sa a ki te fèt anpil tan pou n te rive pran endepandans lan. Men pou yo te fè sa, se pa t sèlman leve ak goumen ak zam ak manchèt. Yo te di nou pral mete regleman sou ou. Yo te òganize yo e yo ta pral fè seremoni pou mete regleman. Regleman sa yo t ap fèt nan mitan lannwit, te fèt nan rak bwa. Nan regleman sa yo, yo te fè yo konnen, ak pouvwa ki nan men yo pral met sou yo a, menm si yo ta mouri, y ap kapab al reviv ankò ann Afrik, y ap ka rejwenn zansèt yo pou batay sa a. Nan regleman sa y ap met sou yo a, yo te di yo, tande m, y ap kapab chanje fòm, sètadi y ap ka dedouble. Lanmò pa fasil pou rive sou yo. Pa gen lanmò pou yo. Yo di yo, nou pral gen pouvwa sou nou kote nou kapab vwayaje nan mitan lannwit. Jòj. Nou ka sèvi ak fòs espirityèl yo pou nou defann frè ak sè nou y ap fè pase mizè e pou n fè, pou n jwenn jistis, pou n fè kolon yo peye sa yo fè a. Ebyen, nan seremoni sa yo, yo t ap òganize sou prensip pou yo te jwenn endepandans lan, nan batay la, se te chanprèl la ki te kòmanse l de manyè grandyoz. Yo ta pral fòme, mete regleman sou yon gwoup de moun. Nan regleman yo ta pral mete sou moun yo, yo ta pral mete pouvwa mistik, pouvwa majik, piske blan yo pa t kapab rive konprann kòman kolon yo fè konn sa k ap pase nan mitan yo. Li ta pral di maji sa a se maji nwa. Yo ta pral di maji sa a se maji nwa. Se mal li fè piske li fè yo pèdi fòtin yo, l ap fè yo pèdi pouvwa yo, yo pa ka rive gen kontwòl. Tout sa blan yo te fè, tout avantaj li te ofri, yo pa t kapab rive enfiltre chanprèl la. Chanprèl la te byen estriktire. Te gen yon gwoup mèdam ki te pral jwe wòl, tande m, te gen yon gwoup mèdam, ki ta pral jwe wòl lè bouzen. Lè n di bouzen, se yon fanm ki gen dimansyon pou l domine. San li menm, yo pa abize l ni l pa viktim. Se yon fanm ki gen dimansyon pou l domine e pou l jwenn sa l ap jwenn nan san li menm yo pa abize l ni l pa viktim. Medam e mesye, lè bouzen ta pral aji, kote ke gwoup medam sa yo te konn mete yon jan, te gon moman k rive nan batay la, yo te konn al benyen nan dlo, e lè yo wè kolon yo ap vini ak zam, kòmanse fon jan jès seksyèl, kolon yo te panse yo te bon, lè yo te met zam atè, gwoup medam sa yo ki te pote non lè bouzen, yo te kòmanse ap manyen kò yo, y ap manyen kò yo, yo fè kolon yo avanse, e yo ta pral pran zam kolon yo, tire tout gwoup kolon sa yo, pran zam sa yo, pote yo bay mèt la, pote yo bay anperè yo. M ap pale de Boukman, chèf dè revòlte. M ap pale de Desalin. M ap pale de zansèt nou yo, chanprèl la. Ebyen, yo ta pral di medam sa yo, yo ta pral di moun yo, nou gen gwo regleman sou nou, piga n pè. Yo te chase lapè. Se te premye bagay. Yo kreye yon grigò kote se yo k ap gen viktwa la. Yo te gen pouvwa tou, piske kolon yo te konn ap fè nou mal. Yo kouche sè nou, yo kouche manman nou, yo kouche frè ak sè nou. Te gen pouvwa de galipat. Yo te transmèt, ke zansèt yo te transmèt pa de rezon mistik. Yo te gen pouvwa pou antre kay kolon yo pandan pòt yo fèmen, pou te kouche madanm moun sa yo, pou te kouche pitit fi yo, e yo pa t konn kiyès ki kouche yo, yo sèlman jwenn y ap pran gigit. Chanprèl la. Jodi an, si w pa renmen chanprèl, se paske w pa gen konesans. Mwen vin pale avè w sou TikTok, sou Facebook e tout kote. Chanprèl la. Yo jwenn yo ap, yo ouvè, pòt la ouvè. Epi lè yo rive, yo anpwazonnen tout dlo ki te anndan kay la, tout pitit, tout kolon sa yo ki bwè nan dlo a demen yo pa leve. Chanprèl la. Lè yo fin kouche moun sa yo, yo tou pran enèji yo, y al ak yo, chanprèl la, pou te transmèt enèji sa yo bay kolon yo, bay esklav yo pou te ka gen fòs pou batay kont yo. Chanprèl la ki te fè sa wi. Chanprèl la, yo te di ak chanprèl la, yo te moutre yo kòman pou yo retire po, mete po. M p ap ka moutre w sa, m p ap ka di w sa li ye. Ebyen, chanprèl la ta pral fè gwo koze. Chanprèl la ta pral fè gwo koze.